Kominike, kominike. Mwen koube m byen ba devan tout Ayisyen ki pral gade videyo sa a. Pataje enfòmasyon sa a. Ebyen, medam, mesye, gen yon kanpay ki pral lanse la pou plizyè vil an Repiblik Dominikèn pou yo fè yon dechoukay sou Ayisyen. Kanpay la kisa l ye? E gen kèk zòn, pa egzanp, yon Dominiken gen dwa fè yon malè sou yon Dominiken parèy li, epi yo lage chay la sou do Ayisyen. Epi, imedyatman yo lage chay la sou do Ayisyen, apre yon de twa jou, ou pral tande, e nan tèl vil nou prale pou nou kapab retire Ayisyen. Se konsa kanpay la pral mennen la, e yon fason pou yo kouri dèyè do Ayisyen. Ou menm ki nan yon vil, m ap ba w yon grenn konsèy. Fè anpil pridans, pa tonbe nan pwoblèm avèk Dominiken. Sa se youn nan konsèy m ap ba ou. E se sa k fè, chak grenn Ayisyen ki gade videyo sa a, pataje l o maksimòm. Se trè enpòtan, sa vle di, yo pa wè okenn fason la pou yo retire nou sou teritwa a, ebyen yo pral kreye yon estrateji, yon estrateji, yon politik. Yon Dominiken kapab gen pwoblèm li avèk Dominiken parèy li. Ebyen, yo pral lage chay la sou do Ayisyen. Ebyen, nan fason sa a, anpil Dominiken pral viktim nan kèk vil, epi yo inikman di se Ayisyen ki koz. Ebyen, nan fason sa a, pou yo kapab manifeste nan vil sa a kont Ayisyen. Menm jan sa te fèt Losmina. Ebyen, se konsa yo pral fè l nan plizyè vil an Repiblik Dominikèn. Pèp ayisyen, se mèt kò ki veye kò. Nan dènye moman an, Dominiken yo motive pou yo leve kont Ayisyen. Pataje enfòmasyon sa a. Ou menm ki rete nan yon zòn, fè anpil pridans. Pa tonbe nan pwoblèm avèk moun. Lè w sot travay, antre lakay ou. Si w pa bezwen, pa pede mache, pa fè baz bò lari, pa fè bri nan zòn kote w rete a. Bagay yo kapab pi konplike. Nou konnen m pa janm pataje fake news. Mwen plis bouske pou nou, pou m pote ti enfòmasyon ba nou.